kòman solèy la cho. Ah, solèy la cho, l bon. Nou pral gen la gen yon ti frechè, nou pral fè yon ti detant nou la. La, la e kote ou pran ti detant ou, pran ti frechè w, kouz. E mi e lè w vle, men pa gen pi bèl kote toujou, kouzen, pou m fè ti chita. Gen pi bèl kote, men ou konnen, fò w konn tout kote yo. Fò w konn kote k pi bèl, fò w konn kote k bèl, fò w konn kote pi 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 bèl ankò. Men mwen vin mennen m yon kote, kote m wè kòl yon ti bèt ap bo, gad yon ti, gad yon pijon lòt bò a kòman y ap karese. Ah, pijon? Enhen, ou pa wè l? Anhen. Kite yo karese nou. Tèt chaje. Genlè bèt yo santi lanmou anpil ke lòm nan wi. Bon, ou konnen se pou lanmou bèt la santi lanmou. Se pou lanmou l ap toujou santi lanmou. E lè yo bezwen fè bagay, yo fè. Ou pa wè de kabrit tou? An, kabrit yo? Kòman y ap fwote sou lòt. Ah wi, o. Y ap fwote, y ap fè lanmou. Pran ti chalè wi. E poutèt sa m mennen w la pou pran ti van anba pye bwa, ou santi w cho. Tankou m pa wè gen van la, m cho anpil wi kouzen. Ou pa santi cho? Non, m santi chalè, m santi chalè. Men sa pou n fè. Poutèt sa n pa ret anndan kay, nou vin la, nou poze nou. Fè ti lè a pase. Dakò. Ban m poze w yon kesyon, e konsa lè bèt yo, kòman bèt yo, tankou lè animal la bezwen fè lanmou, kòman l fè pou l kapab montre lòt la ke l sou sa, ke l anvi enjoy li? Ebyen, depi lè animal la, sitou kabrit, chen, kochon, lè yo bezwen ba yo pran sant, yo leve nen yo anlè, yo pran fre, epi youn konnen lòt anvi fè lanmou. Menm poul la, e konsa l ye tou. Sa vle di yo pran sant? Yo pran sant. Ebyen kouzen, si pou bèt lan lè pou l fè lanmou, li pran sant pou l konnen bèt la anvi fè lanmou. E ou menm, ou pa gen nen ou menm? Men kòman m pa gen nen an kouz? M gen nen, men m pa t ap janm panse ke ou menm ou ta anvi fè bagay pou m ta pran sant ou k anvi fè bagay. Se kouzin mwen ye, m pa rat kabrit. Bon, èske se papa m ou ye, wi ou non? Non, men se kouzin mwen ye, kòman m ta fè pran sant ou anvi fè bagay? Ou pa papa m cheri, m pa soti nan ren w, ok? Sa vle di ou anvi fè bagay? Sa vle di ou vle di m pou m te pran sant ou anvi. Fout tifi al lakay, kòman m ta fè sa? Bon m di w, enben, e sa gade, men mawozo a vin leve men sou mwen. E sa pa Kòman m ta fè pou anvi fè bagay ak kouzin mwen an? Gade, anben, nan ki ras ou pran l? Kot manman w oubyen kot papa w?